Guys, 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 gen bagay, gen koze, mesye. Kote m ye a la, mwen abitye vin ladan nan fò, la fò, fò. Kon fò yo ke yo fè. Yo fè ke plizyè fò. Nan building sa, se fò yo konn fè la, men. Jounen jodi an la, ti mesye kripto yo pran espas sa, se bagay kripto k ap pale. Se pa bagay achte Lachin k ap pale, se bagay kripto k ap pale menm espas sa. Yo guys, pran kripto o serye. Guys, pran kripto o serye, mesye, pran kripto o serye. Pa wè l kon yon bagay nou pral fè yon ti kòb, konprann? Epi nou manje kòb la. Mesye, crypto is the future. Crypto, intelligence artificielle is the future, guys. Se la mond lan prale, mesye. So, nou gon gwo chans la, mesye, premye fwa pou yon bagay ap fèt, bagay la ap fèt devan nou, nou bonè, nou la bonè ladan l. Laplipa di tan, lè bagay yo fin fèt, nou menm nou jwenn yo. Men fwa sa, mesye, bagay la ap fèt, pandan l ap fèt la an tan reyèl, nou menm nou tou la. N ap tande, n ap gade, n ap swiv. N ap aprann, n ap konprann. Yo, n ap fòme, n ap enfòme. Se pou bagay mwen wè la a, man. Yo, konn sa m te ka konseye yon nèg? Di tèt ou the next 5, 10, 20 years, ou pral fè karyè nan kripto. Tande byen sa m di w la. M pa konnen nan kòman ou gen dwa vin yon devlopè, ou gen dwa moun k ap kreye pwojè, ou gen dwa se yon envestisè. Whatever sa li a, men, kèlkeswa branch oubyen sou kategori anndan kripto ou ta deside fokis sou li an, bay tèt ou 5, 10, 15, 20 an, men. Di tèt ou men ou pral fè karyè. Men kankou m ta di w al lekòl, ou di w pral fè karyè nan enjenyè, nan avoka, nan medsin, ou konprann? Di tèt ou pral fè karyè nan domèn sa a, men. Epi, men, patisipe nan event, fè koneksyon, men. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Nou konn kòman bagay yo ye deja. Bagay la e kolòn ki bat. Yè, m al nan yon pwogram, m pa envite nan pwogram nan. M pa t konnen. Lè m al eseye anrejistre, pwogram fini. Kòmsi si nou pa ka rantre, men. Nou pa kèt bann moun kanpe deyò a, men. Yo, ou konn ki moun ki mete m anndan? Yon moun m te kwaze nan event Token 2049 la, men. Misye annik wè m. Misye di, oh, men, sa k ap fèt, bagay sa. Misye te ban m yon kontak, epi m te fè biznis avèk moun yo vrèman. Ok, pou Mama Boul. Epi misye di m, yo, m tande Mama Boul fè 45 milyon dola, men, nan mwens ke inèdtan, bagay se, se la. Yo, misye fè moun pou mwen anndan, brother. Mèt bagay la fè m antre, men. Mèt bagay la fè m antre, ban m brasè VIP nòmalman. Alò m pa peye yon goud. M te deyò a, m t ap soufri. M antre, m antre nan pwogram nan, men. Yo, misye fè m antre, men. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. E mond lan fonksyone konsa, e pa Ayiti sèlman, mesye. Antoulèka, mesye, gen bagay. Wè moun ki vin la, mesye, anpil. Sa e nan registration nan m ye la. Ok. Nan registration. Gen anpil moun, mesye. Anplis, lè m antre nan pwogram nan, mèt afè a, misye gentan pran Telegram mwen, misye di m li gen yon event l ap fè Dubai pou Token 2049 la, fò m la, bagay sa n ap pale, man. Yo, just paske misye tande m fè yon meme coin, epi meme coin nan pete filè, man. Yo, kòmsi m in the game. E pa mwen k al fè l non, k al pale non. Konprann? Kontak mwen an, men. Misye fè moun pou mwen. M gentan fè plizyè koneksyon anndan, gras avèk sa sèlman. Oh. Mesye, ale nan event. Nou menm ki Etazini, men, plen event, men. Nou menm ki an Azi, men, plen event. Tout tan lajounen ap fè event. Gen gwo event, gen ti event. Men, depi w ap pede mache nan event, men, moun ap wè w, moun ap fè koneksyon, moun ap konnen w, men, yo. Epi depi w in the game, man, e ou vin koni, man. Yo, fè karyè nan kripto, mesye, fè karyè nan entèlijans atifisyèl. Tande sa m di nou an, mesye. Tande sa m di nou an. Aprann kode, aprann trade. Konprann? Ou pa oblije fè tout. Just seleksyone sa w vle a, sa ka la avè w la. Please, anyone, please have your QR code and ID ready. Thank you. Bagay sa enpòtan, man. Enpòtan. Yo, bon, ou mande m yon bagay pou m fè la, ban m kouri fè l. Guys, this is the future. M pa janm te di nou sa. Yo, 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 yo. M in la. M in. Bon, la kounya m pral antre nan game nan la, m al wè sa k genyen. M pral antre nan game nan. Yè swa m dòmi ta. Te vin fè ke yon ti jan, epi m pa gen tan manje non, m kouri vini. Yo, ban m met yon bagay nan vant mwen, sa vit pa kanpe. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Sa, entrance. Anpil bagay anndan la m gentan wè. Yo. M pa wè si m a met yon bagay nan vant mwen la, guys. Talè n a pale. Anndan pwogram nan la, m anndan bagay yo la, m ap fè nou wè. Yo, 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 tout sa la, m gen 2 jou la m fè bagay sa yo la. M ale vizite tout anndan an la. Espas sa gwo. Sa se youn nan entrance yo. E la pou vini men. E lan event sa yo pou vini pou fè kontak pou moun wè w. Ok, lè moun nan wè w, li wè vizaj ou, li sonje w. Sitou si w se yon nèg ki funny, ki ba w, m vle di w non, fè yon jan pou fè moun nan sonje w. Yo, konprann? E moun sa k pral ouvè pòt pou ou pi devan, ou menm tou ap ouvè pòt pou li tou, paske e kolòn ki bat. E sa fè m di w nèg wè lan kripto a la, degaje w men, degaje w. Patisipe nan event men, fè kontak. Yo, kontak sa yo ap bon pou ou. Fè kontak men. Ok? Bon, la m pral frape la mesye. Ban m ale anba nèt. M kòmanse fè bagay yo ak disiplin. Gen bagay. Anpil, anpil bagay la mesye. Yo, m ap montre nou. Speaker. Ba lòt bò a nèt la. Oh, ok, wè la se kote moun ap pale la. In Manila, I only know Sa son stand. Yeah, from PTX. It's here? Moun ki chita la. Nèg yo fon ti poz. Pral kòmanse pa lòt bò. On the back end, mesye. Men kòman bagay yo ye la. Epi gade konpayi ou wè la yo. Depi ou wè konpayi an ap vin nan event, e konpayi sa yo k serye. E konpayi sa yo k ap depanse kòb. La e nan back end mwen ye la. E yo k ap depanse kòb, mesye. Konprann? Se yo k ap depanse kòb. E konpayi k ap depanse kòb ki believe lan bagay sa yo, se yo vrèman. Ou fè biznis ansanm avè yo, ou p ap regrèt. M gen lè. Oh, okay, this is the back end. Oh, okay, okay, okay. This is the back. Okay, okay, okay. So, I need to go from there, right? Sa, e nan back end nan m ye la, mesye. Sa m al devan. Sa e pou. Yo, ban m antre la. La son lounge. Oh, sa e lounge pou speaker. Sa e lounge pou speaker. Ok. Oh, bye. Yo, konprann? Men kòman ou rekonèt sa e Gate.io ki la, man. Konprann? Lè w vin nan event lan, w gade ki moun ki gen gwo bouf yo. Moun ki gen gwo bouf yo, yo depanse anpil kòb. Si y ap depanse kòb sa yo, e paske yo gen trezori. Sa vle di yo an sante ekonomikman. Depi moun nan an sante ekonomikman, e pay to play li ye. Konprann? Depi l an sante ekonomikman, l smart, token li an pa ka pa fè, konpayi an pa ka pa fè siksè. Ok? Konpayi an pa ka fè siksè. Pa ka pa fè siksè. Konprann? Se sa fè mama boul lan si w pa believe ladan l, paske nou an sante ekonomikman e nou smart. Ok? Sa pa vle di nou p ap fè erè. But, yo, n ap fè kontak. N ap bon, n ap pase. Aye? Aye, se kan n ap fè kou la, non, mesye? Yo, anpil kontak fèt la, mesye, anpil kontak. Yo, m gen bon nouvèl pou nou, wi. Yo, gad jan m ap chèche pou nou. Se yon sèl nèg China pou tout yon nasyon, mesye, m ap chèche pou nou. Nou jwenn afè. Nou jwenn bagay, wi. Gen ti bagay k ap vini, mesye. Yo, mesye, crypto is the future. M ap di nou sa, m ap chante l wo e fò, mesye, crypto is the future. The future of payment, settlement, konprann, finance, DeFi. Yo, e la mond lan prale, mesye, e la mond lan prale. E nou bonè. E gwo avantaj sa ke nou genyen, nou la bonè, nou la menm jan avèk ti jwif lan, ti ameriken an, ti endyen an, ti chinwa a. Yo, nou sou menm pye degalite, mesye. Mesye, edike tèt nou lan kripto, mesye, aprann, patisipe lan event, fè kontak, fè koneksyon, networking. Yo, event, m konnen gen moun ki gen dwa gen difikilte pou yo vwayaje, yo gen dwa pa gen kòb, men gen anpil nan nou ki gen ti kòb lan men nou, mesye. Se yon envestisman li ye nan tèt nou. Ok, nèg ki gen ti kòb lan men yo, mesye, vwayaje, pa rete konta online sèlman. Vwayaje, rankontre avèk moun yo, pale avè yo, men fè kontak. Yo, nouri kontak yo, men, nouri kontak yo. E lan 5 an, 10 an, mesye, nou pral wè retonbe pozitif bagay sa m ap di nou an la, mesye. Nou p ap wè l jodi an, non. Lan 5, 10 an, mesye, lè kounye an la, wè menm jan entènèt te vini, tout moun ki te la bonè lan afè entènèt sa, men, tout miltimilyonè, mesye. Tout moun, wi. Pa gade bagay la kòmsi w ap fè yon ti kòb lan meme coin la, w achte yon ti meme coin, ou vann ou fè yon ti kòb, w al kaka kòb la, w al manje kòb la, w kaka kòb la, se ekspresyon, wi. Kòb la pase lanmou. W a m vle di w lan, yo, gen sa tou. Ok, m pa, paske nan meme coin nan nèg ka fè yon kòb, e m ankouraje tout moun eseye fè yon kòb lan meme coin, pran chans ou. Yo, men an deyò de sa, mesye, ok, ou ka build, oubyen ou ka patisipe lan yon seri de bagay k ap build, man. Yo, gen plizyè fason pou rantre lan game nan la, plizyè fason. Lè nan m ap pale avèk yon zanmi, men misye se yon nouvo illustrator, misye se yon Ayisyen li ye, ke yo mete m an kontak ansanm avèk misye. Bon, m ap salye misye sou track la, misye rele Fernando, yo ba misye yon ti non Dodo. Yo, misye bon, men misye kòmanse fè ilistrasyon pou Mama Boul, men. Move, nou pral wè ilistrasyon misye paske m pral kòmanse poste yo. Ti mwen pral kòmanse poste yo, nou pral wè illustration yo, men. On lòt nivo, men. Yo, yon Ayisyen k fò lan nivo sa, mesye. M di misye, yo, sa w ap fè, men? Misye ap travay, bagay sa. M di misye, m pa konn konbyen kòb w ap fè nan djòb ou a, men talan w gen la, brother, li vo lò, wi, brother. Gen anpil moun ki bezwen sa yo. M pral kòmanse mete misye an kontak la, bagay sa yo. Ok? Avèk yon seri de gwo zotobre la, men, pou misye fè ilistrasyon pou nèg yo, men pandan misye ap fè ilistrasyon pou nou tou, ou konprann? Yo, paske yon talan konsa pa ka rete konsa ap gaspiye, men. Yo, yon nèg konsa sipoze chita ap fè kòb. Pou chita epi l renmen sa l ap fè a, l enjoy sa l ap fè a, epi l ap fè kòb avè l, men. Ay, gen kòb lan kripto a, gen nèg ki bezwen talan misye, men. Yo, si w lòt nèg ou se yon devlopè, ou se yon bagay, men, rantre an kontak avèk nèg China, men. M ap mete w an kontak. Men sa m renmen fè, men. M renmen wè Ayisyen k ap fè siksè. Konprann? E ou pa ka gen talan, men, epi pou w ap gaspiye, men. Yo, depi w gen talan, men, ou konn fè bagay, kripto a bezwen bagay sa yo, men, e la nou lan debi bagay yo. Ou ka fè non w lan bagay sa, men. M pa konn kisa pou m di nou ankò, mesye, men m ap ranni pou nou pase lan kripto a, men. M ta renmen Ayisyen ap fè kòb lan kripto, men. M ta renmen ap fè kòb. E men m deja konnen men m ap fè kòb pa m nan. Konprann? Paske se yon prensip lavi li ye, depi w ap ede moun fè kòb, ou menm ou pa ka pa fè kòb. Klè! Klè! Yo, m pral pale yon bagay la, yon bagay stablecoin mwen wè la, se sa m panse a e sa. Lè sa n pral renmen Mama Boul. Yo, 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 tèlman jwenn bagay la cheri. Pral gen zen. Yo, kè m kontan men. Chè, deplasman sa pa an ven men. Deplasman, bon, m patisipe nan yon event crypto pou m santi m pa jwenn koze non men. Sa, m pa konn sa pou m di nou ankò. Vini lan event, patisipe lan event. W ap jwenn bagay kanmenm men. Anpil bèl moun tou. Yon djaz ki pase kote m nan la fè m bliye sa m ap di nou wi. Yo! M jwenn bagay, m jwenn bagay, kè m kontan men. Kè m kontan. Nou pral wè sa tou. Nou pral wè m ap enplemante yon seri de bagay tou. Ok, nou pral wè sa. Yo, tout bagay yo la wi men. Il suffit ke ou jwenn bon kontak yo, bon ba. Yo, nou pral kontan. Nou pral kontan lè nou pral enplemante bagay sa. Gen bagay k ap pran ti tan, gen bagay ki ap pi rapid. But yo, wè la kè m wè crypto man. All in man. Tout kò m anndan crypto man. Mwen menm m ap bay crypto the next 10 years. Yeah. M ap bay crypto the next 10 years pou m wè kote l ap mete m menm menm. The next 10 years, m fè crypto avèk entèlijans atifisyèl kado. M ap wè kote, kisa l ap ban mwen. Yo, men m ap pran sa. M dakò, m dakò, m dakò fè pari sa. M dakò fè pari sa. Se yon nèg ou jèn, men nou lan ventèn, ou lan trantèn ou, men. Yo, m pa wè pi bon deal non, mesye. Tout bagay yo la, men. Hey! Bon seri de bagay, men bag mwen la. Yo, nou ka wè sa sou vizaj nou, jan m kontan, men. Yo, m jwenn anpil bagay wi la. Yo, pral gen pale anpil. Pral gen pale anpil. La, m kite fò la la. M prale lan Sway Connect. Se yon event, yon side event ke Sway ap fè. Tèlman gen hype pou Sway. Sway ceci, Sway cela, the next Solana, etc. M di, you know what, nèg yo ap fè yon side event. Ban m al nan side event lan la, m al wè sa k genyen. Sa y ap di de Sway lan, èske se vre sa k genyen? Paske men m pa achte Sway men, m pa gen Sway nan pòtefèy mwen. M bezwen al konnen, is the hype real? Èske gen yon bagay vrèman k ap fèt? M bezwen lan, si gen yon bagay k ap fèt, yo, lè sa konnen m pral ale, m al achte Sway. George! Yeah, cool. This is the content guy. Ok, so, m avèk nèg yo la, m avèk nèg yo lan ekip la, nèg yo trader, nèg yo, nèg yo pa trader non, market maker, marketing is a good team, m ap pale avèk nèg yo la, nèg yo ap aprann nou pakèt bagay. Ok, so I'm learning, I will probably do business with them, you never know. Ok, so nèg yo Russian, yo nèg Russian yo fò, mesye. Yo, nèg yo fò, mesye. Men bagay nèg yo ap montre m la, mesye. M di, yo, e pa m pa t konnen nan crypto. Yo, gen bagay. Lè m rive nan Sway Network la, m ap montre nou, men la, m ap kite building nan la. You know, sa e antre a la. Ok, gen 3 event k ap fèt anndan la. Gon bagay ki se travel. Ok, gon lòt bagay se consensus nan, epi gon bagay Hong Kong International Fashion Fair, you know. Se 3 gwo event k ap fèt anndan la. Enteresan. Anpil bèl moun tou, anpil bèl moun. Anpil bèl moun. Sa fè m di w nèg pa pote boure. Afè lè w al nan event sa w tèlman ap wè bèl moun, men. Yo, pa pote boure, men. Fè kòb la avan. Apre sa w ap o chwa fanm. W ap pran nasyon w vle, koulè w vle, moun ou vle. Moun ou vle. Yo, pa gen pote boure, mesye. Fè kòb la nan kripto. Konprann? Apre sa w ap fè chwa w, men. W ap fè chwa w. Konprann? Paske yon kòb ou gen, ou gen dwa vin di, yo, moun ta avè l la, pa sesi, pa sela, ou pral nan divòs, ou pral nan sesi, ou pral nan sela. Ou pral nan yon seri de bagay tèt chaje ki p ap bon pou ou. Ki p ap bon ni pou ou, ni pou moun ou avè l la. Sa vle di pran san w, fi kou gason. M ba nou ti konsèy sa a. Depi w gen entansyon vin milyonè pou fè bèl lajan, depi w nan kripto sa posib. Ok? So, pran san w, pran tan w. Pa pote boure. Ti konsèy pa m, nèg China a. Vin la pou event Sway Connect la. Tout moun sa w wè ki la, chèche ap chèche ki kote event lan ye. Yo, tout moun ap chèche ki kote event lan ye. Yo san la al kite m wi. Queue over there, please. Ok, yo di nou pou nou queue. Ya, event lan sa e. Event lan sa. Yo, tout nèg ap chèche alpha, ap chèche yon bagay pou konnen what's the hype. Sa kripto a, mesye. Monchè, bon, bèl bagay, bèl bagay. Liy nan byen long wi la. Pou pran asansè pou ale. Lè m anndan m a fè nou wè. Yo. E la nan Sway Connect la nou ye la, mesye. Yo, anlè nèt wi nou ye la, mesye. Anlè nèt wi, anlè nèt wi nou ye, anlè nèt wi nou ye la. Oh, Leslie. Oh, nèg la naje nan pisin anba la. It's hard. E la, pral fè networking la, anpil kontak dwe tonbe la. Pou n konprann si yo network la byen. Yo, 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 men nou la, men nou la, men nou la, men nou la. Oh, gen bagay, gen bagay. Sa fè nou wè la. La foule a craqué. Foule a craqué. Yo, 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 foule a craqué. Pi bèl moun. Oh, l kòmanse fè nwa la. Kòmanse fè nwa. Bèl lari, lari pwòp. Moun yo pwòp, moun yo sivilize. M ap tann Uber m la, papa. M ap tann Uber mwen la. Li gon van la, l fè frèt tou wi. Ah, fè frèt. Ban m antre anndan, ban m antre anndan, ban m antre anndan. M ap tann Uber m lan la. Gon van la, e sa m pa renmen an, van. Pa bay pwoblèm. Pa bay pwoblèm. Ok. Sot nan event lan la, trè bèl event. Anpil moun. Sway Connect. Men m pa vrèman jwenn avèk devlopè Sway non. M te panse m t ap jwenn avèk devlopè Sway. M pa vrèman jwenn avè yo. But anyway, m pral pike la pou lòt event la, se bagay la se networking li ye. Networking. Yo, networking. Lè m nan lòt event m ap montre nou.